Penti sa, se yon penti m fè avèk medium akrilik. Se akrilik, penti à l'eau sur toile. Se yon sijè ke mwen devlope sou Ayiti. Ebyen, sa se Ayiti. Ayiti se yon bèl peyi. Tout moun konnen l se nimewo 1, nan ki sans? Ayiti se premye peyi nèg ki pran endepandans. Se yon gwo peyi ke l ye. Men Ayiti se yon peyi k chaje a pikan. Kominote entènasyonal la moute sou li jan l vle. Kèlkeswa jan w moute a, menm si w poko santi l ou pike. Mwen menm ki kòmanse pale an, mwen pa kapab fin di tout, men ou menm ki konnen sou sa, pale de sa a, paske nou se premye pèp nwa ki pran endepandans. Nou pran endepandans, endepandans nou bay anpil lanmò e l ap pwodui lanmò jiska mentenan. Endepandans ke nou pran se li menm ki fè san nou ap koule jis jounen jodi an, ki fè transparans pa janm kapab fèt. Lemond, men sèk sa n ap gade la, lemond konnen nou pran endepandans, men yo pa janm vle rekonèt li. Se sa ki koz ann Ayiti, ou wè, A, B, A. Sa vle di aba ap rele lapè. Tèlman se yon bagay ki itilize Ayiti anpil. Ayiti se yon peyi, men sa nou wè k kenbe kòd lan. Men an se kominote entènasyonal lan, kòd lan se Ayiti ki limen nan 2 prent. Ou kenbe, yo kenbe Ayiti di, se vre, nou kenbe l di. Men, kan kòd lan kòmanse fini, n ap boule. Lè n boule, n ap lage l. Paske nou toujou antre Ayiti avèk lèt de kreyans, kote ke nou toujou di n ap ede Ayiti. E poutan se lopyòm ke n ap ba li, se pwazon n ap enjekte andedan Ayiti. M pa konn plis pou m ta di ou m pa gen anpil tan pou m ta di, men nou menm ki konnen sa m ap pale la, pale l. Ayiti se yon peyi tout moun konnen ki te chaje a pwoblèm. Li te gen yon sigarèt ki te limen nan 2 pwent. Jodi an gen yon pwent ki mouri, sa vle di sigarèt lan li kapab fimen kounye a. Ebyen moun ki konnen pale de sa. Ayiti lap Ayiti libere, lap viv liberasyon l kanmenm paske Jezi te mouri a lakwa, li te mouri pou tout moun, li te mouri pou pèp ayisyen an tou. Si tout fwa Ayiti te ede Izrayèl paske Ayiti se dènye pèp ki bay vòt li a l'ONU pou yo rekonèt Izrayèl kòm pèp. Labib di konsa, moun ki beni Izrayèl, beni tou. Ebyen, Ayiti beni. Menm jan Izrayèl yon nasyon, ebyen, se menm jan Ayiti, antanke nasyon, gen pou l viv. Ayiti ap rekonstwi. Rapid. Ebyen, kreyon listwa pa gen gòm, Ayiti, lemond antye gen pou yo wè w, ou menm k ap pase mizè a. Men sa sa vle di.